di nou sa, se paske se yon pakèt malpwòpte nou ye. Fò moun abiye an kaka pou yo pale avèk nou. Welcome back YouTube. Nou vini nan yon lòt pou nou fè yon lòt videyo. Ok? Jodi a m pral pale an konsènan sa fè m mal anpil, sa reyèlman aji sou mwen dèske mwen aprann ke Rutshelle Guillaume ki se e atis mwen an, mwen renmen anpil la, mwen aprann kòman frè li mouri nan yon gwo masak ki t ap fèt an Ayiti. Frè a oblije pase E mwen swete kondoleyans avèk Rutshelle Guillaume ki pèdi yon gwo manm nan fanmi ni. Mwen swete tout lòt moun yo ki mouri sa m pa konnen, sa m pa konn fanmi yo, mwen swete mwen desann mwen byen ba pou m swete yo kondoleyans. Mwen mwen renmen nou anpil, lè yon bagay rive yon atis, yon imen, li touche kè m, li touche lespri m. Guys, m vin pale avèk nou la, byen. Ayisyen k ap tande m yo, bann konsyans, nou pa reflechi pou nou wè kòman lavi a se pase n ap pase. Pa gen anyen ki dire sou latè. Nou se pase n ap pase. M ap gade sou rezo sosyo a, pou yon gwo atis konsa ki fè non n nan sosyete a, pou l gen yon gwo manm nan fanmi n ki mouri, pou m wè se kaka sèlman nou pale. Nou pa pale yon bagay ki bon. Nou menm Ayisyen se malpwòpte. Jodi a m vin pale avè nou, se malpwòpte nou ye. Nou santi kaka. Sa k fè m di nou sa, se paske se yon pakèt malpwòpte nou ye. Fò moun abiye an kaka pou yo pale avèk nou. Paske nou pa moun de byen ditou. Si yon atis konsa, yon gwo atis konsa ayisyèn, bon mwen pou mwen menm, Rutshelle nan moman se li pi gwo atis fanm k ap fè lapli e lebotan. Si l jwenn mwayen, li pèdi yon frè l, olye ke nou akomode avèk li, pou nou jwenn mwayen pou nou pataje pèn nan ke l ap soufri nan kò li, se kaka n ap pale sou frè l, frè l t ap kondi taksi moto. Èske sa se biznis nou? Bann santi kaka! Èske sa se biznis nou pou n ap foure dyòl nou nan bagay ki pa konsène l ant fanmi atis la avèk atis la? Bagay konsa pa konsène nou! Bann kaka, bann malpwòpte. M pa m pap pale byen avèk nou menm, paske se yon bann malpwòpte nou ye. Sa pa konsène nou. Pou n ap foure dyòl nou nan biznis atis la avèk fanmi li. Pou n ap di ke li, se li menm ki te kite l al kondi moto. Men bon m frè a gen responsablite pa l, Rutshelle gen responsablite pa l tou. Yon fanmi pa ka reskonsab tout yon fanmi. No! Li sipoze travay pou reskonsab tèt li paske se gran frè l li ye. Se menm jan mwen menm, mwen te nan detay sa tou, yon fwa ke m isit nan peyi etranje, fò m te voye chache dènye kòd lafanmi. Tout moun ki mouri yo mete yo nan mòg, men yo pa konn kòman m ap viv, bann kolangyèt manman nou. Nou pa konn kòman moun nan ap viv, nou konn kòman moun ap viv, atis ayisyen yo vre gen lajan vre? Bann dyòl santi kolangyèt manman nou ankò. Bann malpwòpte, bann malpouwont, bann santi kaka. Bon bon, videyo sa pa pou pwotestan, videyo sa pa pou timoun. Videyo sa, se pou mwen avèk malpwòpte sou Facebook k ap radote de atis la ki fè yon gwo pèd konsa. Jodi a pou li, demen si Dye vle pou yon lòt. Wè tou sa w fè, tou sa w di ki mal, demen si Dye vle l ap tounen bak a ou menm. On pakèt salopri ki bezwen views, di nou bezwen views, nou bezwen pase. Nou bezwen yon limyè sou Rutshelle, men se pa pandan, e pa pandan frè l mouri a, bann kolangyèt manman nou. Bann santi kaka, bann dyòl santi, bann malpwòpte. Timoun pa gade videyo sa. Pa gade videyo sa. M regrèt menm m te swete atis la kondoleyans lan mwen paske se kaka m vin di menm pou li. Paske mwen menm se yon manman m ye, m gen 4 pitit fi. Jodi a pitit mwen te ka menm jan avèk Rutshelle, m pa t ap kontan yon moun ap devalorize l konsa. E si se te yon manman m te ye, nou tande n ap di manman Blondy, mwen m te kraze mwen m t ap fè pi mal sou nèt la toujou. Bann kolangyèt manman nou ankò. M pa fout de byen menm nan videyo sa. M ap pale avè nou lèd, bann malpwòpte, bann malpouwont. E sa fè yo toujou pran nou kòm fatra. Lè Trump te di se yon tchou kaka nou ye a, e nan kaka nou soti a, se vre, nou te fache. Bon dekwa se yon pakèt malpwòpte nou ye vre. Se yon pakèt malpwòpte. Mwen menm Rutshelle m te soti nan pakèt kaka laplipa. Plipa de Ayisyen sa yo. Nan 100 Ayisyen, se 10 grenn Ayisyen ki bon wi. Apre sa, tout se chawony, tout se malpwòpte wi. Yo pa vle moun nan fè pwogrè. Rutshelle la menm m pa konprann anyen. Malpwòpte sa yo gèlè, Rutshelle la te pran nonm nou nan men nou. E, Rutshelle te pran nonm nou nan men nou. Respekte atis ayisyen yo. Kolangyèt manman nou. Jodi a se videyo sa m te vin fè pou nou menm. Bann kaka, bann santi kaka, bann santi pete, bann chawony, kolangyèt manman nou ankò. M fout fache paske yon moun pa ka wè moun nan nan tout pwoblèm sa yo, nan tout difikilte sa yo, jodi a n ap rejwi, n ap vin pale bagay de fanmi n, de frè. Li fout te reskonsab frè? E nan bounda l frè a te sòti? Li pa reskonsab li. Si l fè yon bagay pou frè a, se pa pitye l fè l. Kolangyèt manman nou again. Abòne m yo sorry. Kontinye abòne avèk chanèl la. Kontinye banm yon ti like. Moun ki renmen Rutshelle, moun ki fanatik Rutshelle kap gade m la, m konnen malpwòpte yo pap janm vin banm like la. Abòne avèk chanèl la, share videyo a avèk yon zanmi nou e share l avèk yon malpwòpte tou kap pale l mal la. Se te yon plezi, pase yon bon moman, Bondye avè nou.